Waw cheri, mwen vrèman bèl jodi a wi. Banm di w, ou konnen gon bagay ki fè m tris anpil. Se pa pou gade mwen menm, pou m posede yon bèl moun tankou w. Franchman, m toujou rete konsa m ap panse m di m pa kwè e vre non. Men banm di w cheri, banm di w yon bagay. Èske w si a 100 pou 100 ke w renmen m tout bon avèk tout kè w? Wi. Ou si sa? Wi, e ou? Avèk tout kè m cheri. E si te gen yon bagay ki te pi gwo ke kè a, m t ap di m renmen w plis ke li. Cheri, banm di w yon bagay, ou konnen nan relasyon, gen anpil moun ki toujou ap bat pou yo kraze relasyon moun. M ta swete ke, èske si pa egzanp yon moun ta vin ba w yon pawòl sou mwen, yo di w ke m gen yon moun, oubyen yo di w ke m di ke m pa renmen w tout bon vre, kouman w t ap reyaji? Èske w t ap kite avè m, oubyen kisa w t ap fè? Sa m t ap fè? Èske w t ap vag avè m oubyen? Non, m pa t ap vag avè w. Ok, men kisa w t ap fè? Ou t ap poze m kesyon oubyen? Wi, m t ap poze w kesyon. Ok. M konnen gen anpil moun ki toujou kraze relasyon nan fason sa. Sitou lè fi a se yon moun kòmsi ki gen gwo san anpil. Li pa menm mande mennaj li oubyen mari l. Li pa menm mande l kisa k pase, sèlman li rete konsa li vag avè l. Men m pa ta swete sa non. Non, m ap reflechi avan. Ban m di w, ou wè jan ke m renmen w lan, ou wè si yon jou ke ou ta di m, a, nou p ap ka ansanm ankò, m pa konn ki sipò m ap gen menm pou m sipòte ankò non. M p ap janm kite avè w non. Paske, cheri, ou se sa? Wi. M pa kwè, m pa kwè. Franchman, m pa kwè. M pa kwè non. E lè jou w ta fè sa, cheri, m p ap ba w manti. Mwen tou achte sèkèy mwen. Paske m pa kwè m ap gen fòs pou m sipòte l. Mwen m di w m pa konn fè sa. Ok, m ta swete sa. Fèt nan yon ti peyi mesye gen kèk. Alò, yon bèl building konsa, e Marcelo k ap pale avè l, so, m pral kraze sa. M pa ka kite fanm sa nan men Marcelo, m pral kraze sa. Nan yon ti peyi mesye. Waw. M pa konnen. Ake Marcelo. M pa konnen. Yo Marcelo. Ok. Louinel m rele freo, ou genlè bliye non m. Sa k ap fèt la, m anfòm? Ok, rete la, m al pran ti tande. M ap pase la. Yo, banm di w baz, gen lontan m pa wè w menm non men, sa k pase? Ou konnen, ou gen fanm kounye a ou bliye m. Talè, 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 banm di w non. E ti fanm sa. Pale bon bagay, pale bon bagay. Ay wè pou fanm sa la. Non, ou konnen e pa t mouye, e pa t mouye. Wi, m konnen, m konnen. Ay, si gon move bagay k ap pase nan kanton an, fòk mwen di w sa. Talè, Ann pale. Talè, e ti fanm sa, e nèg l ap mache konte. Di, èske nèg l ap mache konte? Paske lòt fwa m wè li avan lò, avan ti patnè anba, fè ti lanmou, ti womans k ap tonbe, kounye a mwen vini. Mesye, gade, sèl sa m ka di w, pwoteje w tande frè, fè anpil pridans. Eskize, eskize frè, mwen poze w yon kesyon. Franchman, yo, ou te zanmi m, se pa vre? Di m, konbyen fwa m toujou, ou wè m konn parèt mwen jwe kòb ba ou? Yon kesyon m poze w. Menm si, menm si. Ok, ok, ban m poze w yon kesyon pi senp toujou. Ban m di w, pandansetan ou di m konsa, lòt jou ou wè madanm mwen avèk yon nèg, e pa sa w di? Wi, e pa fèzè m ap bay. E pa fèzè, ok. Non. Men ban m di w, konbyen fwa, ban m di w, konbyen fwa menm m peye w, m di w konsa pou w veye l pou mwen? Depi mwen, e paske m konnen e patnè m ou ye, gen de bagay m pa. Non lage m monchè, lage m. M pa mete w, m pa mete w peye pou mwen sèl. Ou wont la. Ou pa ka di m konsa madanm nan. Waw! Tann lè m, tann lè m mete w veye a, apre sa wa di m. Waw! M pa mete w veye pou mwen non zanmi. Enben ok, ok, ok. Pa de pwoblèm. Ou mèt kontinye, m ale. M pa mete w veye pou mwen tande. Bann soumoun. Kèt m va kraze sa vre. Baba.